Kote w jwenn telefòn sa? Men ni papa. A vle di, ou fenk chita avè n anba la, nou gon telefòn nan bò kote n anba la, epi kareman, deplase w deplase w pran telefòn nan w ale avè l. E pa vòlò m vòlò l non. E pa vòlò w vòlò, sa l ap fè nan men w? E pa vòlò m vòlò l non. Kisa l ap fè nan mwen, e pa vòlò? Wè m wè telefòn nan m te prete l. Kiyès ou te mande prete? Di m kiyès ou te mande prete l? Ah, mesye. Yo, wè jodi a dènye jou m ap okipe de w. Tout nèg isi a yo visye. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Kanpe la, kanpe la, m gentan wè sa, m gentan wè. Ou menm ankò, avan yè m bare w, avan yè m te avè w pran telefòn mwen. Kounya la, jodi a lè w tounen ankò, e tonbe l te tonbe, m t ap mete l anlè wi. E pa l te tonbe, la l te tonbe a. E pa ou menm sa avan yè ki te pran telefòn mwen an, tonbe l tonbe m t ap mete l pou ou. Bon, jodi a m pral resi fè w tounen. M p ap janm fè sa ankò. M p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa ankò. Kite m ap pase chak kote m mete telefòn mwen, nèg yo soti pou yo pran telefòn mwen, pou yo blase frechè m. Hein? E lè yo telefòn nan pou m regle tout afè m. Kèt mwen. Kounye a lè yo pran telefòn mwen la, se ak kisa m pral fonksyone? Chak jou yo vle pou yo vòlè telefòn mwen, pou yo pase chak kote m mete telefòn mwen, nèg yo soti pou yo pran telefòn mwen, pou yo blase frechè m. Hein? E lè yo telefòn nan pou m regle tout afè m. Kèt mwen. Kounye a lè yo pran telefòn mwen la, se ak kisa m pral fonksyone? Chak jou yo vle pou yo vòlè telefòn mwen, pou yo ban m pwoblèm. Moman sa yo prèske nan lari a pou brase kèt. Oh zanmi m, zanmi m, la fè sa fè lontan n pa pale la, la, sa ki ye menm zanmi? Mesye, kòman moun yo ye menm? Ap fè gwo gason papa. M kontan wi men. M kontan wè w papa. Kòman aktivite yo ye? Kote bagay yo pa bon papa. Kote bagay yo pa bon. Oh oh. Pale pale. Yo vin pale, vin pale baz. Vin pale, m gon dènye bagay m ap di w baz. Yon bagay m ap di w baz. Sa ki limen bò kote w la la baz? Alò, m wè gon bagay ki limen bò kote w la la kòmsi w. Bon, gon bagay pèdi menm. Si m gon bagay pèdi? San moun yo, a monchè se sa. An de sa m pa wè telefòn mwen non. Ban m wè sa k bò kote w la la. Men, men, sa? Non, non, sa, sa. Ban m wè baz, ban m wè. Pa gen anyen ankò. Ban m wè zanmi. Kote w jwenn telefòn sa kolon? Prete m t ap prete monchè m te fè yon apèl la. Kòman ou t ap prete la? Bon m avè w, bon m avè w baz ou pa di m prete w. Zanmi w m ye monchè. M avè w baz ou pa di m prete w. Zanmi w m ye monchè. Non monchè, m konnen se zanmi m ou ye. Si w se zanmi m monchè ou pa ta ka vòlè bagay mwen men. Non monchè, non monchè, met telefòn mwen la zanmi. Non, non, wè sa zanmi. Wè, m pran nan 2 vòlè deja m kite ale. Sa gen la mesye? Sa gen la zanmi? Kòman w ka ede m la menm? Sa gen la menm? Non monchè, misye, non misye vòlè telefòn mwen la la. E ki bon zanmi misye, misye ki menm te voye vòlè konsa? Non, ou pa ka, misye li parèt li ban m akolad m ap al vòlè telefòn mwen. Zanmi, e pa Mesye, kote w pase vin vòlè telefòn mwen? Èske se konsa menm? Kote w pran telefòn mwen? Non, misye pa demare, misye. Non, monchè, pa demare, monchè, pa demare, monchè. Zanmi, se yon bon mwen, zanmi. Pa demare. Se yon bon mwen. Non, monchè, pa W ap pran sa, w ap pran sa vòlè nèg. W ap pran sa vòlè nèg. W ap pran sa vòlè. Bezwen ti fanm la, m bezwen ti fanm la. Si m te ka jwenn yon ti fanm pandan toutou m pa la. Si m te ka jwenn yon ti fanm pandan toutou m pa la, e sèl mwen k konn sa m ta fè la. Bay toutou. Sa w ap fè la? Kisa w ap fè la? fè anyen, tonton, m pa fè anyen, tonton, tonton, m pa fè anyen, tonton. M pa fè anyen, tonton. Ou kite lekòl ou pou al etidye leson.